Bonjou, bonswa tout moun. Si w ap gade videyo sa sou TikTok, w ap wè ke m ap pwomote Ayikilti. E non m sou TikTok se Ayizan Pwomotè Ayikilti. Si w ap gade videyo sa sou YouTube, w ap gade l sou Ayikilti Farm Ayiti. Ok? E chanèl yo, tou de platfòm yo, yo dedye a pwomosyon agrikilti, elvaj, envestisman nan de sektè sa yo. Ok? M vle pou nou konprann sa nou ap swiv la. Elvaj lan, pati elvaj lan se achte, se lè w gen bèt lan w ap leve l. Envestisman an se ou menm ki mete kòb ou lan achte bèt lan pou w ka leve l la. E agrikilti an se lè w fè jaden. Men, kontrèman avèk jan ou konn wè moun fè jaden, lè w ap envesti, ou fè yon envestisman nan yon bagay espesifik. Kèk fwa, li nesesè pou marye jaden ke w ap fè an. Ban m esplike pati sa a. M ka deside plante pwa, pwa kongo, epi mwen plante pwa nèg anba l. Pwa nèg la ap monte, pwa kongo ap ba l kote pou l moute, espas pou l moute, e pwa nèg la ap pwodui pi plis. M swete nou konprann. Men, jan m di nou an, ide chanèl lan, se ankouraje envestisman nan de sektè sa yo, agrikilti ansanm avèk elvaj. Mèsi, m swete sa klarifye tout kesyon ke nou ap poze m yo. Ankò, e lè m poste videyo yo, pa ekri m mesaj pou nou, pou al fè yon konvèsasyon ansanm avèk mwen nan bwat mesaj la. Videyo an piblik, diskisyon an ka piblik. Amwenske ou konte antre nan domèn nan ou bezwen konsiltasyon. Byen pran san nou tande pati sa a. Si w bezwen konsiltasyon. M p ap chèche envestisè. Envestisè pou m genyen yo, mwen genyen yo deja. M p ap chèche envestisè. Kounye a, si w bezwen fè l, ou bezwen konsiltasyon, e nan konsiltasyon m nan, si m gen lòt kliyan ke ki bezwen moun pou yo fè yon kolaborasyon, m ka sijere epi m ka fè entwodiksyon an. Men, pèsonèlman, pou m limite konfli denterè, m sèlman konsilte, m pa pran kliyan epi pou m ap envesti ansanm avèk yo. Mèsi.